Bonswa tout moun, se Johnson nan kad mikwo twotwa nou fè sou pou chanèl France Production. E nan kad sa nou rankontre avèk frè nou ki se Laose. E nou vini pou nou ka poze l de twa kesyon paske nou konnen nou an Repiblik Dominikèn, se la nou ye. Nou rankontre avè l pou nou ka poze l de twa kesyon pou l di nou egzakteman kijan sa ye e kijan sa te ye lontan. Oke? E kijan w ye, frè m? Bon, nou trè byen, gras a Dye. Oke. Non pa m se Johnson. E mwen se Walcy. Oke. E nan kad mikwo twotwa e pou Fas Pwodiksyon, nou vini pou n ka poze w de twa kesyon. E konbyen ane w genyen w ap viv bò isit? Bon, m nan 40 e kèk fraksyon ane isit. Ok. M ap viv. M vin isit depi jèn timoun. Ok. Ok. E men lè w te vini, ou te vini avèk paran w? Bon, avèk manman m, avèk yon lòt ti frè mwen. Ok. Ok, sa vle di ou grandi isi, ou al lekòl. Ok. Men, nan tan w t ap leve, nan tan w t ap leve, kijan sa te ye? Kijan sa te ye? Sa vle di, kijan Ayisyen te konn viv isi? Bon, nan epòk mwen te vin isit la, bagay yo pa t fasil pou Ayisyen. Pa egzanp, jan jodi a ou wè Ayisyen nan tout vil ap mache, pa egzanp, Ayisyen sot Ayiti, l al Babalo dirèk, pa t gen bagay sa yo. E ou te kapab jwenn yon Ayisyen, pa egzanp, nan vil yo, yon Ayisyen ka gen, ki vin isit avèk viza, anpi ka desann nan otèl. Aprè sa, w ap jwenn nenpòt Ayisyen an nenpòt klas ou te kapab fè a. Depi w pa vin isit ak yon viza, ou gen pou w al nan kan kanmenm. Ah, ok. Sa vle di lè Ayisyen te vini san viza, dirèkteman se nan kan. Wi, nan kan yo t ale. Ok. Sa vle di se konsa bagay la te ye. Wi. E, men, lè, nan ki ane sa kòmanse chanje, Ayisyen ap vini, e yo pa, yo, se pa kann nan, yo vini, yo vin rete, yo vini, vin travay? E y al travay nan otèl. Nan ki ane ou panse sa te kòmanse? Bon, depi nan 80, 90 yo, kounye a Ayisyen kòmanse ap sikile nan tout vil yo. Lib, ok. Lib nan vil yo. Moun nan vin ak viza li, li met viza. E menm si li pa t met viza tou, li vin isit, men li lib soti, l al travay kote l vle. L al nan konstriksyon. E lontan paske te pati kann ke ou prèske genyen. Te gen konstriksyon, men e pa t pou tout moun li te ye. E lè fini tou, Ayisyen an pa t fasil ale nan pati konstriksyon an. Lè Ayisyen te genyen 5 dola tou, lè Ayisyen fèt isit tou, yo te kontan al nan konstriksyon. Men tankou Ayisyen sot ann Ayiti pou vin isit, e pou kann yo te vini dirèkteman. Sa vle di ou te gen dwa, pa egzanp, lè LASAF la fèmen, ou ka pati, ou al nan kanp, ou al travay nan deyò yo. Men, vrèman, se travay kann se pou Ayisyen te ye. Ok. Sa vle di se lè Ayisyen, nan tan sa w ap di a, nan tan avan 90, lè Ayisyen sot Ayiti, se dirèkteman se nan kann nan, se Wi, nan epòk 70 yo. Nan epòk 1970 yo, 72, e nan tout 60, 60 yo, tout lè sa yo, Ayisyen se kann. Ok. Ok. Apati de 90, yo kòmanse, migrasyon kòmanse, e yo vini, yo vin travay, yo vin rete, yo ka sikile. Ok. Men jounen jodi a, kijan w wè sitiyasyon an? Ki diferans ki genyen ant nan moman sa w ap di a avèk moman sa a kounye a? Bon, gen yon gran diferans ladan l. Pa egzanp, lontan, ou pa t ka jwenn yon moun ak yon 100 goud nan men l. Ou konprann? Sa vle di, nan yon pati, l bon. Li te bon nan epòk sa yo. Men kounye a tou, li bon paske ou ka fasil jwenn yon moun prete w 50 mil pèso. Men nan epòk sa a, kiyès moun ki ta pral prete w ni 20, ni 20 mil goud? Pèsonn. Kisa w te genyen? Kisa w t ap fè? Nan ki, ou pa t gen anyen ou t ap fè pou w te kapab fè kòb sa yo. Ou konprann? Sa vle di, n ap viv lontan ki difisil pou moun ki t abitye nan tan lòt bò a. Men kounye a, lè w ta vin gade nan tan w t ap viv yè a, tankou w ap di kounye a, li pi bon. Paske ou ka soti la, m sot m fè 1000 pèso, m fè 2000 pèso. Men nan epòk sa, konbyen tan m t ap fè pou m ta travay, pou m ta fè 2000 pèso? E mwen menm k ap pale avè w la, m travay a 50 kòb. Isi a? Isit la, 50 kòb. E lè m vin koumanse travay pou kòb, m vin kite kann, m vin isit nan Makoris, M fè semèn travay la koute m 235 goud. Ok. Men avèk 235 goud sa a, mwen sere kòb, m al lakay mwen, m al wè fanmi m ladan l. Oh, mwen manje, mwen sere, m bay moun tou. Ok. Men, kounye a, li pa menm fason. Jodi a, ou ka soti la avèk 2000 goud, ou gaspiye sa. Wi, rapid, rapid. Men nan epòk sa a, mwen sonje m konn travay pou 50 kòb. Men avèk 50 kòb sa ou ka ale ou achte, ou manje, ou sere ladan l. Ou touche 2 goud. 2 goud la, ou ka touche, ou sere ladan l. Ou fè yon gwo pwovizyon met lakay ou. Avèk 2 goud. Ok. Men jodi a, kisa 2 goud ka achte? Anyen. Sa vle di, nan pati ekonomi an, nan manje, bagay, gon gran diferans kounye la. Konprann? Men sa w ka posede kounye a, ou pa t ka posede l lontan. Ok, nan epòk sa yo. Paske m sonje lè m premye madanm mwen te genyen, pou m te achte yon kabann pou li, 75 kòb, 75 goud. E m travay, m travay, m pa janm ka rive achte kabann nan non. M pa janm ka rive achte kabann mwen te bezwen, men kabann sa kounye la, fò w gen 100 000 pèso pou ta genyen. Ok. Fò w ta gen 100 000 pèso pou ta genyen. Tande? Men l te vann 75 goud, men ou pa t ka gen 75 goud la. Ou pa t ka fè l. Paske ou pa t ka met yon jounen plis ke 50 kòb. Tande? W ap wè, gon gran diferans. Gon gran diferans. Gon gran diferans. Men, ban m di w, antanke Ayisyen, antanke Ayisyen, sa vle di, konbyen tan w te fè ap travay nan kann? Bon, m fè plizyè ane. Plizyè ane. Plizyè ane m travay nan kann. Apre sa, m vin soti, yon frè mwen vin isit Makoris avèk mwen. Paske misye te ret isit Makoris li menm. Apre, depi lè sa, m ap viv nan Makoris. Nan Makoris sa, m gen plis ke 20 e pik ane m ap viv la. Oh, ok, ok, ok. Men ou toujou al Ayiti? Non, m pa al Ayiti trè souvan. Paske tout fanmi m yo la. Pitit, madanm. Ah, ok, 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 ok. Men nan konbyen ane konsa ou gen isi ou pa al Ayiti? Bon, m gen nenpòt plis ke 16 ane m pa al Ayiti. M pa al Ayiti. Madanm mwen konn ale li menm, men m pa ale. Atravè de papye mwen, paspò m te fini. M pa gen sedula, se paspò. Se paspò m te genyen. Ok. E m pa janm. Ou konprann, sa vle di, nan tan lontan, Ayisyen pa t janm enterese pou Pou fè papye, non, non, non. Sa vle di, menm si ou te jwenn yon grenn Ayisyen ki te gen yon papye, li di w, mwen, sa e dikte dominiken. Wi. Men pa vre, men nou toujou rete avèk inyorans la. Avèk Ayisyen an te toujou, se yon rasis. Ayisyen se vrèman rasis ki genyen. Ayisyen menm si ou wè l anba ap pran lòd, men Ayisyen rasis li ye. Ok. Men li di w li p ap fè Ayisyen, li p ap fè panyòl, li p ap fè, e konsa nou konn di. E nou di papye a, men papye a te fasil, ou t al Ayiti fasil, ou vin fasil. Ou pa t gen okenn pwoblèm. Ou rive nan wout la, ou bay Dominiken an 10 kòb, li kite w pase. Ou konprann? Ok. Sa vle di, te gen yon lavi diferan. Ok. Yon gran diferans. Ok, ok. Men, paske nan moman sa la, nan moman sa la, bon, kòm ou konnen nan ane sa yo la, nan 5 dènyè ane sa yo la ki sot pase, e gon migrasyon ki fèt, sa vle di, gon kantite moun ki sot Ayiti ki vin isit. Se yon bagay nou pa menm ka kalkile. Paske nan minit sa n ap pale la, ou pa konn ki kantite moun k ap antre la, ou wè sa m di w la? Sa vle di, men, ban m di w, kijan w wè sa, kijan w wè sa, sa vle di, kijan w jije sa, kòmsi pou tout moun sa yo ap antre isit konsa? Bon, tout fwontyè nan tout peyi, pa egzanp, nou ka pran egzanp de Etazini avèk Meksik. Meksik se yon gran peyi, Ok. Men gen mizè ladan l. Wi. Sa k pase? Moun yo toujou ap antre Etazini, moute sou mi, lage kò yo anba, yo fiziye yo anlè tou. E sa vle di, e tout fwontyè, tout peyi gen yon vi miyò, anben, emigran toujou ap antre. Ou konprann? Emigran ap toujou antre. Men kisa nou ta wè, pa egzanp, sou vi peyi pa nou? E si nou te kapab jwenn yon prezidan ki te ka fè yon chanjman nan lavi, ki te kapab di, bon, jodi a, n ap met tèt nou ansanm, anpi pou nou ka chanje sitiyasyon peyi a. Men toutan n ap viv jan n ap viv la, m ap rale lan bò pa m, w ap rale lan bò pa w, pa gen vrèman, Ayiti pa gen vrèman politik. Ki konn sa k rele politik. Politik, kisa nou te ka di? Politik se yon bagay n ap chache yon lavi. Konprann? Men ou gen yon pati, m gen yon pati. Men lè pati pa w la genyen, nou toujou rete moun, nou toujou rete zanmi. Paske se non bagay la ki rele politik. Paske w ap vote pou yon pati, m ap vote pou yon pati. Men nou avè w toujou zanmi. Lè yon bagay mal pase, apre sa nou kole tèt nou ansanm, nou ranje sa. Men lakay nou pa gen sa. Lakay nou pa gen tèt ansanm. Sa vle di depi w te genyen, mwen avè w se yon lènmi nou ye. Nou lènmi. Nou divize. Men isit non, o lòt peyi yo non. Ou genyen, lòt peyi a, l ap chache pou ba l travay tou. Konprann? Epi peyi a toujou ap devlope, toujou ap kontinye, ap gen lajan nan peyi a, moun ap travay, emigran yo ap byen viv tou. Tankou m ap gade avan yè swa, yo t ap montre kote gen nenpòt 100 konbyen Ayisyen t ap janbe sou fwontyè a, anba raje a, y ap pase. Men poukisa? Yo pa ta kite lakay yo vini, men pa gen lavi. Yo oblije vini. Sa vle di, nou, lè yo vini konsa, nou menm, si nou menm nou ka manje yon pen, e yo vin dan yon pen tou, nou pa dwe fè yo pase mizè, ni lè w jwenn moun nan pou w ap imilye, si w ka ede l fè jwenn yon ti travay, ou ede l fè jwenn travay la. Konprann? Bon, pou n fini, paske nou pa ka pran twòp, m swete yon lòt fwa, lè n kwaze ankò pou n ka kontinye fè deba a. Dènyè kesyon m ap poze w, e kijan, nou konnen ou toujou ret Ayisyen, menm si w gen kantite tan w ap viv isi, kijan ou jije sa, kijan ou wè sa lè ou te aprann ke yo tiye prezidan lakay nou, an palan de Jovenel Moïse? Bon, sa se yon gran doulè li ye pou tout Ayisyen. Mwen menm espesyalman, se yon doulè paske mwen menm se vizyon pa m, m ta renmen Ayiti chanje. M ta renmen jan m te vini isit la, epi m ta wè Dominiken vle al lakay mwen. Ou konprann? Mwen menm toujou gen vizyon sa nan tèt mwen. M ta renmen an Ayiti gon chanjman. Ayiti ta pran sa k rele konsyans la. Epi pou nou ta gade. Pa egzanp, lè w t ap gade fwontyè pa nou an avèk fwontyè dominiken an. Lè w pa egzanp w ap vini anpi w ta fè yon koudèy dèyè, w ap gade w nan fenwa. Anpi ou menm w t ap vin bò isit ou ta fè yon koudèy bò isit w ap gade w ta nan limyè. E èske nou ta renmen pou peyi nou konsa tou? Konprann? Men, li pa konsa. Paske yo pa janm wè sa. Pèsonn pa janm wè sa. Fè kisa mwen m ta renmen, si Dye vle, si lakay mwen ta bon, pou m ta retounen lakay mwen m al viv. Paske lè w kouche lakay ou toujou Ayisyen. Sa vle di la w ap fè efò, w ap fè tout fason, ou abiye chè, men w toujou Ayisyen. Yo toujou gade w gon bagay yo menm gade, defwa moun nan gade zòrèy ou, li gade, a, depi w wè zòrèy misye se yon Ayisyen li ye. Depi li gade koulè w se yon Ayisyen. Men lakay ou toujou rete senp. Konprann? Ou blan, ou blan, ou jòn, ou nwè, Ayisyen. Konprann? Kote moun nan wè li, se yon Ayisyen w ye. Paske w lakay ou. Men isit la, la menm si w milyonè. Lè w milyonè, yo di w pa Ayisyen. Men paske w gen kòb. Men pou w pa gen kòb, yo toujou di w Ayisyen. Men m ta renmen lakay mwen chanje, anpi pou m ta viv lakay mwen. Paske mwen, vizyon m ta renmen viv lakay mwen. Antouka, m panse nou fini. Mwen di w mèsi paske w te aksepte fè ti pale sa avèk nou. Dakò. Nou panse yon lòt fwa ankò n ap kontinye fè pale a. E yon nou gen, ki dènye mo w te ka voye pou moun k ap gade w, pou moun k ap, e pou tout Ayisyen k ap swiv e ti pawòl sa, ti emisyon sa? E ki dènye pawòl ou te ka di? Bon, mwen menm sa m ta di tout Ayisyen, e chache met tèt nou ansanm, pran konsyans. Pran konsyans anpi pou nou kapab retounen al viv lakay nou, e pou nou ta, moun ta vin wè, pou nou ta gen anpil etranje ap vin lakay nou, anpil touris k ap antre lakay nou, paske nou gen anpil bèl kote lakay nou. Gen anpil bèl kote pase ata nan peyi Sendomeng nan la, pou nou ta viv anpil bèl plaj. Men nou pa ka rejwi ladan yo. E se la yo ap gaspiye. Men m ta dakò, m ta kontan pou tout Ayisyen pran konsyans, anpi pou nou ta retounen lakay nou, pou nou ta santi, pou nou ta viv lib. Malgre nou nan peyi moun, menm si nou gen papye, men nou pa janm lib vre. Paske depi ou sanble y ap chache yon moun nwa, ou panse yo dèyè w. Depi yo sanble y ap chache yon etranje, ou santi yo dèyè w. Men lè w lakay ou, yo pa ka chache w. Si w fè yon bagay oke, dakò, yo ka dèyè w. Men lè w nan peyi moun nan, pou jan w te ka wè w byen, e ou pa viv, ou pa viv. Mwen menm pou mwen menm, espesyalman, m pa santi m viv alèz vre. Konprann jan m ta viv, jan m ta woule kò m nan. Wi, se lakay ou ye. M pa santi m, konprann? Ok, ok. M pa santi m konsa. Antouka, nou di w mèsi paske w te aksepte fè ti pale sa avè nou. Ok, nou di mèsi tout moun ki t ap gade. Se te Johnson ki te avèk nou pou Fast Production. N ap kontinye fè travay la. Nou gen pou n ale byen lwen pou n poze de twa lòt moun kesyon pou nou konnen kijan sa ye e kijan y ap viv e kijan sa ye. E nou di w mèsi e n ap kwaze pou yon lòt emisyon konsa ankò. Perfect.